Pèp ayisyen, kouman nou ye? Non pa m se Marcline Siliona. Jodi a, mwen vin fè yon ti pale avèk nou de kowonaviris ki se kovid 19 la. Se vre, aktivite yo kòmanse reprann. Men mezanmi, pa bliye, kowona pa fini. Mezanmi, pa pran, pa bay lamen. Nou dwe toujou respekte tout prensip ijyèn yo, jan otorite sanitè rekòmande sa. Toujou sonje, touse nan koud nou. Pa bliye lave men nou tout tan nou kapab pandan 20 segonn. Pwoteje tèt nou ak lòt moun ki nan antouraj nou. Nou se yon pèp ki fò. Yon pèp ki djanm. Ansanm, ansanm, n ap kwape kowona. Se te yon mesaj Karejo TV.